Mwen salye nou tout k ap gen pou tonbe sou videyo sa. E mwen salye ou menm ki pral ede m pataje videyo a pou papa m Larose ka jwenn li. Wi, pou moun ki pa t konnen, papa m se Dieudonné Larose. Gran chantè ayisyen ki pase de prezantasyon. Gen anpil moun ki ka twouve ke mwen fin granmoun, poukisa mwen oblije fè sa? Men, doulè a pa nan kò w, ou p ap konprann li. Yon timoun ki leve san papa l, se vrèman dur. Si papa te mouri, li te gen dwa eseye absòbe sa. Men konnen ke papa l la, li vrèman dur. E papa cheri, mwen pa bezwen kay, mwen pa bezwen lajan, m pa bezwen machin, m pa bezwen anyen nan men w. Paske mwen gen bagay sa yo deja, mwen marye, mwen gen 3 pitit. Pitit pitit yo ta renmen wè w pou y ap rele w granpè. Ebyen, papa mwen santi de nos jours moun ki nan trantèn, karantèn yo mouri pi vit. E mwen santi tout sa k ap pase nan peyi m, nan peyi Dayiti a, mwen santi m pi pre lanmò. Ebyen mwen deside vin di w papi cheri, mwen se pitit ou. Manman m te rele Geraldine, malerezman li mouri. Depi lè m te gen 20 tan, kounye an m gen 36 an. Mwen salye nou tout k ap gen pou tonbe sou videyo sa. E mwen salye ou menm ki pral ede m pataje videyo a pou papa m Larose ka jwenn li. Wi, pou moun ki pa t konnen, papa m se Dieudonné Larose. Gran chantè ayisyen ki pase de prezantasyon. Gen anpil moun ki ka twouve ke mwen fin granmoun, poukisa mwen oblije fè sa? Men, doulè a pa nan kò w, ou p ap konprann li. Yon timoun ki leve san papa l, se vrèman dur. Si papa te mouri, li te gen dwa eseye absòbe sa. Men konnen ke papa l la, li vrèman dur. E papa cheri, mwen pa bezwen kay, mwen pa bezwen lajan, m pa bezwen machin, m pa bezwen anyen nan men w. Paske mwen gen bagay sa yo deja, mwen marye, mwen gen 3 pitit. Pitit pitit yo ta renmen wè w pou y ap rele w granpè. Ebyen, papa mwen santi de nos jours moun ki nan trantèn, karantèn yo mouri pi vit. E mwen santi tout sa k ap pase nan peyi m, nan peyi Dayiti a, mwen santi m pi pre lanmò. Ebyen mwen deside vin di w papi cheri, mwen se pitit ou. Manman m te rele Geraldine, malerezman li mouri. Depi lè m te gen 20 tan, kounye an m gen 36 an. Li te rakonte m li rankontre avè w dans les années 84 e mwen fèt ane 86. M pa bezwen eksplike tout detay, men papa cheri, lè ke videyo a rive sou ou, kontakte pitit fi w la. M bezwen wè w pou m ap rele w papa, ki se vrè papa m. Kòman w te ka eksplike se sèlman mari m m ap rele papa, papi, mwen santi mwen manke yon bagay, mwen santi m gen yon twou vid nan mwen. Lefètke mwen pa t ka jwenn ou kòm papa. Anpil moun ka twouve l lèd, ka di madanm sa èske l pa wont? M p ap janm wont. Paske se papa m mwen bezwen, se papa m mwen bezwen rele papa. Wi, Dieudonné Larose se papa m. E si nou n ap gade m byen, nou ka wè m gen ti bagay ki pou li, tankou nen an, fanmi m toujou di m se nen papa m, menm manman m toujou di m sa. Men se a manman m mwen sanble. Papa cheri, m pa bezwen ba w plis detay. Ou te rankontre a manman m dans les années 84, m fèt an 86. Ou te an toune an Ayiti. Papa, tanpri, rantre an kontak a pitit fi w la. Menm lè m gen 36 an, papa m enpòtan pou mwen. Papa! Papa Larose! Larose, nou konnen ou se youn nan nèg ke pèp konnen w kon moun ki gen anpil pitit. So far la nan dekont dènye fwa w te kontwole nonb de pitit ou genyen, a konbyen w te ye? An dènye fwa m te gen, m ta 26. Ou ta 26? Ok. Men pandan w a 26 lan la, gen youn la ki pran rezo a la, ki anvayi sa, k ap kriye, k ap chache w. Men èske w se yon moun ki difisil, se yon moun bezwen w? Si se pitit ou vre l te bezwen, èske w pa panse l te ka gen yon lòt fason pou l fè sa, pou l rive sou ou? Non, pa paske m gen 26 pitit la ki fè tout, ki fè gen lòt moun k ap pran, eseye pran woulib, men ou konnen, bagay entènèt la se kote gen plis moun fou ke moun tèt dwat. E. La ou te ka mete yon ti limyè sou ou, nou yon ti jan pa wè w twò klè, m pa konnen. La, li bon la. Nou gen Larose ansanm avè nou la, which is n ap fè yon ti pale ansanm avèk Larose. Ou t ap di ke sou entènèt la se kote gen plis moun fou. Moun fou, moun anraje, moun anraje, moun tèt pa, plis moun fou, moun tèt pa dwat, ki ap chache zen sèlman men ki p ap chache lavi. Ok. E depi se kote moun ap chache zen sèlman, yo pral tonbe nan tchòbòl. Ok, sa k pase? Lè istwa sa rive sou ou, se kijan w te apresye yon sitiyasyon konsa? Kijan bagay, kijan w fè konnen sa? Se vrè ke m se yon nèg ki renmen moun natirèlman e plis pitit mwen. E si nou te konn kijan m ap viv, nou t ap wè ke m gen rezon gen tout timoun sa yo paske jodi a se avèk pitit mwen m ap viv. E lè m, anfèt, m pa konn konbyen kay pou m rete. Paske chak kote m ale, se kòmsi m byenveni, se kòmsi m ta di w, e se m ap touche sa m te fè. Se sa w te fè. Paske m te envesti, m envesti nan yo, se sou kabann yo ban m manje, se kòmsi m ta di w, si m se yon nèg ki t ap manje, m t ap pi gwo pase tout moun, gen 26 pitit ki vle ban m manje, tout gen kay, tout gen, e pi fò ladan yo. Yo soti byen, yo soti byen. Soti byen. Ki fè ke, rezon k fè ke lè m gade sistèm ayisyen, sistèm ayisyen frè m, sè m yo, mwen wè anpil ladan yo gen, jodi a yo gen dwa avèk ou, demen yo pa avè w. Ok. Jodi a yo sonje w, demen yo bliye w. M di fò m kreye yon fanmi, fò m kreye fanmi pa m. Ok. E si m Larose ta gen pwoblèm, pwoblèm nan p ap gentan rive deyò akoz de pitit ke m genyen. Ki sousye de ou. Ki sousye de m, vwala. Paske m te sousye de yo menm e m te fè tout sakrifis pou yo. Gen ki tande, gen ki pa tande, gen ki konprann, gen ki pa konprann tou, paske tout moun p ap pafè, men sa k konprann yo, mwen fonksyone avèk tout sa k konprann yo, e lòt yo ap aprann nan lavi. Ok. Dam nan, okontrè, m t ap kontan, li t ap fè 27 pitit. M t ap trè kontan. Si se pitit ou li ye tout bon vre, la, sa ap fè 27. Si l te pitit mwen li te ye tout bon, sa t ap fè 27, men pa kont, e se pa vre, se yon bagay ki fake ke li. Ok. Paske menm kriye a fake. Oh! Yon moun k ap chache papa l tout bon, epi li pa bay nimewo, li pa bay adrès kote pou papa l jwenn li. E mwen menm m gentan lage yon ad, m gen menm nenpòt 100 moun ki gentan kontakte madam nan, matmwazèl la, m pa konnen, ki kontakte l, ki di yo jwenn, yo gen Larose, rele yo pou yo mete l an kontak a Larose. Li pa janm rele moun yo. Sa jis pou montre w ke Face, e entènèt la, nenpòt moun ki pa fè atansyon avèk li, epi gen yon kote entènèt la pral mete, voye anpil moun nan prizon tou, paske moun k ap fè dilatwa, moun se de nèg ki ap fè analiz, ki gentan analis, ki sou yon bagay yo pa menm konnen. Nòmalman, lojik la, se sèl yon espesyalis oubyen yon syantis ki ka pwouve tèl moun se pitit entèl. Wi, yon DNA, yon DNA test. Vwala, men mwen Ayisyen, Ayisyen ki sou Facebook, m se de Ayisyen, m pa konn kote yo t al aprann syantis. Yo just di, moun nan, yon moun di yon pawòl epi yo gentan pran, yo pran pawòl la vre. Men sa k fè ke nou tèlman kwè nan voye monte, nou pran nenpòt vye politisyen, nou mete yo chèf epi kounye a yo lage nou nan twou. Nòmalman lè w tande yon pawòl, fò w gen yon kapasite pou di non. Pawòl sa a, moun ap chache lawoz, moun gen 36 an ap chache Dieudonné Larose. Bon, m pa janm mawon, m pa janm nan mawon, m pa janm nan kouri, m toujou mwen la. Mwen di Larose pa janm mawon, ou pa t mawon sou defakto? Non, m te mete m alabri men m pa t janm mawon. Ok. E si yon moun bezwen m, telefòn mwen, m se sèl atis telefòn mwen nan tout lari a, tout raje. Paske m pa nan afè pèsòn, m pa achte kredi, ni m pa vòlè, m pa dwe pèsòn, m pa nan kache. Si yon moun bezwen mwen, yon pitit ki ta di, menm lè se pa vre moun nan ap fè, men m t ap kontan. Dayè yon moun ki di se pitit mwen ke li ye, menm lè l pa t pitit mwen, depi l fè l jan pou l fè l la, m t ap pran l tou. W ap dakò? Non, non, tande. Kisa m ta ye pou moun ap ban m pitit, ban m pitit pou m pa ta pran l? E pitit yo pa konn bay pitit, yo pa konn vann pitit non, se yon bagay natirèl ke l ye. Ki fè ke moun ki fè l la, se yon moun ki bezwen fè TikTok, bagay moun ki dèyè kòb, ki raketè, ki ap fè rakèt sou. Non men Larose, kijan w fè, kijan w fè tire yon konklizyon konsa? Ebyen paske mwen mete moun, mete antèn sou li. Ok. Paske m gen moun, m gen anpil moun dèyè m, m gen moun ki renmen m tout bon, ki kontakte manmzèl, ki mete, ki yo ekri l, mwen m pa yon nèg, m pa yon nèg ki entènot, m pa gen twòp bagay pou m fè nan lavi pou m ap chita sou entènèt pou m ap fè zen, m pa, ou wè m pa fè emisyon, m pa gen, m pa gen chanèl, m pa, e pa eklere m pa eklere non, se paske evite, paske lè w sou, lè yon moun ap, lè w ap pale avèk yon moun ou pa konnen, Moun sa ka di w nenpòt tenten nan vi l, ou pa wè figi moun nan, se sou entènèt ou li pale avèk ou. Li kanpe dèyè telefòn nan, li di w sa l vle. Li di w sa l vle. Mwen m evite jan de bagay sa paske m pa t janm an ava vakabon depi m te lè m t ap grandi. Se pa nan laj sa kounye a pou m al an ava vakabon. Ki fè ke m wè gen dèzòm ki iresponsab, de moun ki ta sipoze la, se moun sa yo ki koz Ayiti, pèp ayisyen an rive kote li rive a. Dèzòm k ap bay enfòmasyon ki san fòmasyon, dèzòm ki ap fè analiz ki pa menm gen lojik, ki pa menm gen, ki pa gen analiz, ki pa gen lojik, ki pa menm gen jijman. Ki ap fè analiz, gade sa, gade, gade, gade. Ah mezanmi, sa, sa tris, sa tris, sa tris. M pa konn sa k tris la, pa gen anyen tris. Non men pou tris, pou gen 26 timoun, ou pran tout 26 la, ou pa t ap gen pwoblèm pou pran yon 27èm. Menm si l te 100, menm si l te yon lòt santèn ankò, m pa gen pwoblèm ak sa non. Se okontrè se fanmi m ap kreye. Paske fanmi m, lè w gen fanmi ou pa yon moun moun ka ranse avèk ou lè w gen fanmi. Gon seri de atis ki pa gen fanmi ki pa t kwè nan pitit yo, yo vin tonbe nan lavi, pa egzanp, yo vin pa gen moun ki pou sekouye, e pa Dieudonné Larose. Dayè mwen menm, pèsonèlman, m ap di nou sa, pou ipokrizi e pou yon seri de moun ki tèlman mechan, mwen menm, m ap di nou sa jodi a, mwen wè nan kriminèl ki egziste che nou menm, lakay nou, kriminalite a, m pa wè l sèlman nan Izo, nan, nan, nan Ti Lapli, nan Barbecue, ni nan Lanmò 1000 jou, e nan tout mesye ke y ap pale a, m wè l nan nou, m wè l nan nou menm, m wè l nan nou menm mechanste a, kriminalite a, m wè l nan nou menm laplipa de nou. Pou w ap di, w ap fè yon moun ki lage yon ad, mwen, m ap chache papa m, m ap chache. W ap chache Larose ou pa jwenn li, papa w ap chache, pa Larose w ap chache. Paske m toujou alafich, mwen sou tout entènèt, m tout kote. W al nan yon radyo, w di ou bezwen nimewo telefòn Larose, e menm si w pa ta bezwen vilgarize sa w vle di a, ou di ou gen yon ijans pou w jwenn a Larose, e Edo nan nenpòt radyo, y ap ba w Larose. Dodo la, epi nou konekte w avèk Larose, ki pwoblèm? That's it. Ki fè ke lè moun nan fè sa, pa bliye tout moun ki atake m p ap wè lesyèl non, m di w sa. Depi se moun ki atake m endirèkteman ou dirèkteman, yo tout pral wè, y ap, yo gen pou yo wè de nwa, de jounen nwa nan lavi yo. Paske m se sèl moun, sèl, m se youn nan moun, m pa ka di sèl paske m ap pale de tèt mwen, ki konnen ke m renmen Ayisyen, si m te ka bay vi m pou m retire Ayisyen kote l ye a, m t ap fè l. E m fè, lè m t ap fè l la, m pa t, se pa t pou lajan, se par amour. Paske lè yon nèg gen pèp ou, pèp ayisyen ban m anpil, anpil enpòtans. Menm lè se yon pèp ki ap viv nan yon povrete etènèl, men li fè sa l kapab la. M poko janm yon kote pou mwen, pou kòmsi m ta di w, pou Ayisyen kwaze avèk mwen, pou yo te di m te fè l yon bagay, m te bagay. Tout moun, tout moun renmen m. E m renmen, m renmen Ayisyen. M pa renmen Ayisyen pou Ayisyen renmen m non, m renmen l paske se yon chwa ke m fè nan lavi m pou m renmen tout Ayisyen. Si pawòl te konn fè pèp al viv nan yon lòt espas, Ayisyen pa t ap pran sa l pran jodi a. Ayisyen yo te konn tande tou. Paske lè se nèg nwè ou ye w ap pale avèk moun nwa parèy ou, m gen enpresyon yo se yon blag w ap bay oubyen se yon foli ke w genyen, men m still rete nan chemen m ye a. Paske lè w ap fè yon travay, pa janm kite moun devye w ladan l pou demen. Pou yo ka di mesye, eleman sa a, li te pale avèk nou anpil wi, se nou, zòrèy nou se nan ren nou li ye, nou pa tande. Li te pale anpil wi. E gon fraz ki selèb nan fraz mwen yo, e m pral, e m pral, m pral site l pou nou la ki di, Étant donné que j'écris, vous continuez à mépriser, que j'ai tends ma main et que personne ne prête attention. Vous continuez à négliger tous mes conseils et ma parole. N a fin pa wè ke m gen rezon ki fè m ap pale. Yon jou n a va wè li. Padon, padon, m ap mande padon. Pou Ayisyen ki nan mawon. Padon, padon. Ayayay, ou te chante vre Larose, ou te chante. Lè m t ap di, lè m t ap di sa, gen moun nan ki Ayisyen ki nan mawon, ki Ayisyen mawon ke n ap pale la. Mwen wè, mwen wè se yon pèp ki pral nan kache. E nou pa wè Ayisyen nan tout mòn, tout kote, nan tout twou, nan Amerik Latin, Y ap mache Chili, y ap mache nan tout, nan tout Amazòn, forè amazonyèn, y ap mache pou yo antre Etazini. Ki ap men bèt, bèt manje 30 pousan ladan yo. Asasen tiye, tiye yon lòt 20 pousan. Se sa yo m te ta pral rive, m wè sa yo ta pral rive. Petèt m pa konn ki moun mwen ye, m pa konn sa m ye, men m te, Bondye sèvi avèk mwen. Men lè w t ap ekri bagay sa yo Larose, se santi w te santi yo, just ou jis di yo, ou dans le vent, oubyen se santi w te santi yo, oubyen kijan w te fè wè yo? Men si yon moun ap chante l ap kriye, pa grangou l grangou. Lè granmoun ap kriye, pa grangou l grangou, m pa kwè, m pa kwè se son rans li ye. Se pa timoun, timoun gen dwa kriye pou pen a kafe, oubyen paske, paske li gen swa li gen vant fè mal. Men lè w wè granmoun ap kriye, li gen yon bagay ke l min. C'est vrai que nou, etanke frè, sè, nou manke aptitid pou nou konprann, nou pa gen pouvwa de disèneman pou n gade moun sa, èske se yon moun k ap ranse oubyen se yon moun k ap pale serye. Paske kriye sa te fè anpil bri, ou te kriye yn fraza pandan w t ap pale de peyi w, e lè sa Ayiti potko nan nivo sa la l ye la. Non, Ayiti t ap mache, Ayiti t ap mache. Ayiti.